Pou jan w ap gade bagay la ye Ayiti a la, vrèman monchè bagay la resi di. Pou w ap gade yon pèp k ap mouri, ou konprann, pou yon peyi, pou peyi an vin rive nan yon pwen li pa ka manje, li pa ka bwè, tout bagay tounen liks pou li, sa vle di ke se yon peyi ki fini. Ou konprann, yon peyi kòmsi ki nan dezè. Ou konprann, sa vle di ke pou nèg yo gen kè, pou nèg yo gen fwa, pou nèg yo kite pou kòb ameriken an monte nan eta li an la, pou pèp lan, kounye a tout ti biznis sanse fème sou pèp lan. Sa vle di pèp lan li menm, kisa l pral manje? Nou vin rive yon kote kounye a la, nou vin pa kapab kenbe pou gouvènman an, se pou nou pran yon desizyon, pou nou konnen si yon moun kapab, yon moun pa kapab, kòmsi politisyen ayisyen yo, lè w ap pran yon seri de nèg ki, kòmsi ki depite, majistra, senatè, w ap gad nèg yo, nèg yo nan peyi a, peyi a tou sal, nèg yo reziye yo nan peyi a, epi yo plen milyon nan men yo, plen kòb, e poutan dat ayisyen ap vòlè, konbyen ayisyen k milyadè? Sa vle di ke nou gen kè pou nou kenbe yon pèp nan chomaj, nan grangou, sou non pèp la pou nou kapab fè tout sa nou gen pou nou fè. Ou konprann, nou gen bèl kay, bèl kay la nan pil fatra, pil rigòl santi. Ou konprann? So, li lè li tan pou nou retire peyi a nan sa l ye a. Si nou pa ka fè yon bagay a peyi a, sinon nou ba yon lòt moun, nou ba yon lòt peyi dirije nou. Paske nou pa moun, nou pa imen, nou pa gen san. Ou konprann? Sa vle di ke nou plis pran plezi nou pou n ap fè milyon, woule machin byen chè nan yon peyi ki pa menm gen wout. Sa vle di ke prèske chak mwa pou n ap chanje machin. Chak mwa nou chanje machin paske peyi an pa gen wout, peyi an sal, pousyè, pèp la ap kriye, yo pa kapab ankò, y ap rele, yo oblije lage kò yo, sa k lage kò yo nan lanmè, ou konprann? So, sa k lage kò yo, jèn fi oblije ap vann kò yo pou nèg ka voye ti monnen pou yo. Sa vle di ke nou gen kè, nou gen pitit tou. Nou lage peyi a nan eta li a, mesye. Li lè li tan, nou mechan twòp, mesye. Ou konprann? So, nou se yon peyi ki gen pi bèl istwa nan mond lan. Nou se youn nan peyi, yon pèp ki te gen anpil fòs. Yon pèp ki te jwenn yon bon ansyen trase pou nou, pou yo kite peyi a ba nou. Sa vle di ke, mesye, li lè li tan, mesye. Nou fè twòp. Abraham di sètase, li lè li tan pou nou fè yon jan, pou nou aji tankou pèp, pou nou aji tankou gouvènman, pou nou konnen nou gen yon pèp ki sou kont nou. Lè kòb peyi a tonbe, pou nou fè yon bagay avè l. Tout moun ap kriye, Ayiti pa bon, Ayiti pa bon, Ayiti pa bon. Bon, kounye a la menm biznis yo mande pou yo fèmen, paske kòb la tèlman vin wo. Yo menm yo gen machandiz nan yo sanse se kòb ki pèdi li. Menm lè yo ta achte pou yo revann, apre yo pral revann li an, yo p ap ka vann li. Sa vle di ke tout moun sa yo nèt vle kite peyi an. Jèn gason, jèn fi, tout lage nan lari a ap mande, moute sou nèt la, yo oblije sa k ap vann kò yo, se sèl mwayen yo genyen. Sa vle di ke nou kenbe yon peyi an otaj, nou kenbe yon peyi depi dèzane n ap vòlè nan peyi a. Nou kreye tout kalite bagay nan peyi a. Nou pa janm bouke. Nou pa janm bouke. Nou kreye tout bagay. Nou kreye chimè, nou kreye bandi. Bon, aktyèlman la, kounye a, nou kite mesye yo vin lage nan tiye polis, podyab. Sa vle di ke nou pran peyi a, nou kenbe peyi a, nou pa regle anyen ki serye, nou pa vle peye polis yo. E pandan se tan y ap mouri. Nou nan peyi a, n ap di n ap fè, n ap fè sesi, n ap fè sela ba. Nou pral dèyè kreye de bagay ki ka pran ki nenpòt yon syèk, ou konprann, 200 zan. Sa vle di ke nou kapab gen kòb la la, pandan pèp la ap mouri grangou, nou pran kòb la, nou di n ap fè sesi, n ap fè sela ba. Pandan se tan, kòb la la, kòb la te kapab ede pèp lan, li te kapab fè pèp la jwenn mwayen pou yo prete, pou yo envesti, pou touris antre yo menm, pou yo te kapab degaje yo. Bon, nou pran yo, nou pran yon seri de pwojè lwenten, ou konprann, sa vle di yon seri de pwojè a long tèm. Donk, yon pwojè ki ka pran konbyen milya, nou kòmanse l ladan l, lè l fini la va fini. Pandan se tan, kòb ap monte, ameriken an monte, pèp la ap mouri grangou. Li lè li tan, li lè li tan mesye, fò n fè yon jan pou peyi a. Ou konprann? Lè konsa, e pa sèlman Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo ki sibi de sa. Ayisyen ki aletranje yo tou, yo sibi de li menm. Paske lè yo rive yon kote, sa k rele diskriminasyon an, rasis lan, li revandike, yo rive yon kote, yo pa pran yo pou anyen, yo pran yo pou fatra. Lè yon moun tande Ayiti, Ayiti a, sou tout rezo sosyo yo, lè moun nan tande Ayiti, moun nan vin vizite, moun nan wè yon seri de bagay k ap pase nan peyi an. Se pa sèl moun nan sèlman ki sibi, e pa sèl nou menm Ayisyen ki an Ayiti a. Lè w pale de Ayisyen, depi w parèt sèlman ou gen stati a nan paspò w, ou wè Ayiti a, e dabò, menm lè w rive yon kote depi w parèt, yo gentan wè se Ayisyen w ye. Sa vle di ke nou vin fè tout nasyon an ap sibi nenpòt kote l te ye an, dyaspora ou aletranje a, nenpòt kote l ye an. Sa vle di ke mesye li lè li tan, si nou pa kapab ak peyi an, nou pa bezwen al antre pou n al fouye kò nou nan sa ki rele eleksyon an. Nou pa bezwen fouye kò nou bay moun ki kapab, bay moun ki gen vizyon. Ou ka konprann? So nou wè tèt nou sèlman, pitit nou, epi yon peyi menm la ap fin degringole, yon peyi ap fin kraze, brize, fatra, malfra nan lari. A vle di ke fò n fè yon jan, fò n fè yon jan, fò n kreye yon fason pou n konnen ki sa, ki sistèm n ap vini, ki ka ede pèp la, pou pèp la li menm li ka demache pou ke peyi a li menm li jwenn moun. Kidonk, nou pa vle pwodui, nou pa vle pwodui, nou pa vle fè anyen nan yon peyi. Nou gen, nou vini tout rèv nou, nou potko menm nan eleksyon an, nou panse depi nou lekòl n ap etidye pa kè a, nou pa gen ni de ni twa, konn de twa bout fransè pou n al lage nan palman an, pou nou vòlè kòb pèp lan, pou nou mande prete, pou nou fè bèl kay, ou konprann, ede fanmi nou, mete fanmi nou bèl kote pou n ap peye gwo lekòl pou yo, aprè sa, nou menm nou still rete nan lamas la, ou ka konprann, n ap mache tou santi sou moun, chemiz nou pèdi koulè, ou ka konprann, soulye nou pa janm ret pwòp, machin nou pa janm pwòp pou n ap vòlè kòb yon pèp. Li lè li tan. Sa vle di ke pèp la li lè li tan li menm, pèp la li menm pou l revandike, pou l mache pran nou. Se pa polis, se pa polis pou yo tiye. Ou ka konprann, se gouvènman, se nèg k ap manje kòb pèp la, nèg k ap manje kòb leta. Se yo menm pou yo atake, li lè li tan. Fòk nou sispann, fòk nou bay peyi a chans li. Peyi an bezwen jenès lan, peyi a bezwen kenbe drapo a, li bezwen kenbe estati l. Peyi an bezwen kenbe skanp figi l. Sa vle di ke nou, li lè li tan pou nou bay peyi an chans li, pou moun ki ka dirije, dirije. Sa vle di ke nou vin parèt nan peyi, yon peyi ki vin pi lèd nan mond lan. Men an Afrik la, an Afrik la, anpil peyi ap fè efò. An Afrik, tout nèt evolye, gen bèl wout, gen peyi la an Afrik la ki pa kamarad yon seri de kote nan mond lan. Kòm gwo kote. Peyi an Afrik kote ke peyi ki te konn gen konbyen milyon moun ki te konn ap mouri, ou ka konprann, tout chanje, tout pran konsyans. Aktyèlman la, gen konbyen peyi la ki evolye nan mond lan la, ou ka konprann, ki byen kanpe, ki pa bezwen peyi etranje, ki fè tout sa yo gen bezwen. Nou menm nou la anba pye an Amerik lan la, nou la anba pye Etazini, konbyen è de tan nou pran la, ou ka konprann, nou vini nou moutre nou ka fè sesi, nou ka fè sela, ba sa k rete nou, gen wout, gen tout bagay nèt. Nou vin nan peyi a, nou pito ret nan peyi a sal santi pou nou vòlè kòb pèp lan. Li lè li tan. Moun yo ap kriye, moun yo ap rele, yo pa gen sekou, yo pa gen moun pou yo mande. Ou ka konprann? So, si nou pa kapab avèk peyi an, swadizan ke nou pran peyi an, nou pa mete pyès gouvènman ladann, nou pa mete prezidan ladann. E jenès lan li menm, lè l fache a, lè jenès la va fache a, m konnen ke se yon gè k ap gen Ayiti. Li lè li tan pou nou bay peyi a chans li, pou nou kite peyi an mache. Bay peyi a chans li, paske si ke ansyen yo te panse konsa, nou pa t ap janm pran libète, nou pa t ap janm pran freedom. Ou ka konprann? So, li lè li tan pou nou kite peyi an mache. Bagay yo twò di. On peyi, tout peyi dan le mond, bagay yo kapab di, on moun ka pa ka posede yon machin, yon moun ka pa ka jwenn yon travay de luxe, yon bagay pou l fè, men pèp la toujou ka jwenn yon fason pou l manje, gouvènman an toujou kreye yon fason pou pèp la li menm pou l ka jwenn manje pou l manje. Menm la a Sendomeng pa pi bon pase nou. Ou ka konprann, sa vle di ke w ap gade Sendomeng se yon peyi ki di li ye, yo prèske gen menm sans avèk lòt bò. Ou konprann, sa vle di ke pou lwe kay la, pou fè tout bezwen, pou peye bil, pou bagay so. Men pèp la jwenn manje pou l manje, Leta fè yon jan, Leta mete manje a gogo pou pèp la ka manje. Kidonk, mesye, li lè li tan, mesye, bay peyi a chans li. Kite peyi a, mesye, bay peyi a chans li. Kite peyi a, bay pitit peyi a chans li. Li lè li tan, mesye. Peyi an twò di. Li twò di, bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans, se yon peyi li ye. Menm jan tout kote nèt evolye a, tout kote evolye a, e konsa tou, Ayisyen, nou menm nou evolye tou. Ou konprann? Tout kote pran libète, nou menm Ayisyen nou pran libète nou tou. Kisa k fè nou pa kapab evolye menm? Nou gen lajan nan men nou. Nou gen konbyen kòb k ap pase chak jou pou dedwane yon machin an Ayiti, se yon bagay k ap pran konbyen kòb nan men w pou dedwane yon machin. Sa vle di nenpòt sa w ta vle pase a la pou ta vle ede, èd pa w pou ta ka ede pèp lan, yo mande w milyon 20. Menm lè w te pale pou ede moun ou ka ede, nou pa vle moun pase avèk yo. Sa vle di ke nou kanpe nan yon sans, nou kanpe nou mete moun pa nou nan tout pòs, nou pran kòb peyi a, nou pa konn sa pou nou fè avèk kòb lan. Menm lè kòb la te nan men nou, nou pa menm konn enpòtans kòb la. Nou gen bèl kay ki vo milyon, pandansetan, nan zòn kote kay la ye a, pa menm gen yon bon wout, pa menm gen yon bon wout ki fèt nan zòn nan. Sa vle di nou gen yon kay la, nou ka fè yon kay 1 milyon dola, epi nan enpas la kote kay la ye a, wout la kraze, se pousyè, se kannal dlo santi bèt ki ap anvayi. Lè nou met yon rad sou nou, depi nou fin sòti deyò a, depi nou desann machin nan sèlman nou achte yon bagay, bon, nou gentan, pousyè gentan anvayi nou, kòlèt rad nou gentan santi, ou konprann, nou parèt tou sal. Soulye nou gentan santi, yon soulye pa ka fè nou konbyen tan. Men nou pa panse tankou si nou te pran peyi a, nou te fè peyi an bèl, nou te fè peyi a jan ke pou peyi an ta ye, nou pa panse ke sa t ap gentan chanje. Nou pa panse si nou te fè peyi a, olye nou t ap vòlè pou nou fè ti milyon, pou nou fè ti bagay, pou nou anvan nou gen yon bagay, n al ba li kay doktè. Ou konprann? So nou kenbe peyi a sal. Lè nou rive kay doktè, lè yo gade anndan nou e fatra k ladann. Nou pa an sante paske n ap viv nan pousyè, n ap viv nan mikwòb. E pandansetan nou gen anpil bagay nou te kapab fè. Li lè li tan, pèp la ap kriye, jèn fi ap vann kò l, ou ka konprann y ap fè yo abi paske yo bezwen yon ti monnen nan men sa k rele dyaspora a. Moun nan pa gen chans, li konnen se la sèlman l ka delivre pou l jwenn yon kote pou l pran yon ti kòb pou l manje, pou l ede pitit li, pou l wè sa l ka fè. Moun nan lè konsa yo, yo pran yo, yo vann kò yo, yo bagay sa yo. Si peyi an te ka manje, moun nan pa t ap janm fè sa. Li lè li tan, nou gen pitit, nou gen fanmi tou. Ou konprann, gen anpil dyaspora nan peyi an ki bezwen antre, ki bezwen vin envesti, pa gen sekirite nan peyi a. E menm moun k ap mete ensekirite yo, yo oblije paske yo menm yo pa ka manje. Ou konprann? So se sèl, se sof tiye y ap tiye moun nan ki pa bon, paske lè yo tiye yon moun, yo pa konn konbyen moun yo tiye, sa vle di ke li lè li tan pou nou pran konsyans. Gade Roody Roodboy fè yon ti kanaval la, li di nou se yon pèp sovaj, nou fache. Pandansetan, chak jou n ap tiye polis. Chak jou n ap tiye jèn, chak jou n ap tire yo. Kisa nou ye, pa pèp sovaj nou ye? Lè kòb la tonbe, ou vòlè l, ou vòlè kòb pèp la. Ou ka konprann, w al achte yon bagay ki pa menm enpòtan menm, w ap pran jèn timoun nan peyi a pou abize yo, pou ap ba yo kòb, kisa l ye? Yon pèp sovaj ou ye. Depi ke kòb la tonbe ou pa konn bèl, ou pa konn bèlte, n ap goumen pou n vòlè kòb peyi a. E yon bèt, yon pèp sovaj nou ye. Ou ka konprann? So kraze, brize, tout bagay moun nèt. Se yon pèp sovaj. Ou konprann? Pèp sovaj la vin sou tout sans. Ou pa bezwen. Kòmsi pèp sovaj la, ou pa just bezwen kòmsi pou vini pou joure yon moun sèlman pou yo di w sovaj. Nou pran, n ap boule, kraze, ou ka konprann, nou pa ka antann nou nan palman n ap goumen, e pèp sovaj nou ye. Sa vle di ke li lè li tan gouvènman an, ou ka konprann, so li lè li tan. On sèl moun, tankou lè yon moun ap pale, moun nan ap di Martelly fè, Martelly se, sèl Martelly pa ka ede, pa ka ede tout Ayiti. Si l vini avèk madanm ni, li vin a pitit li, li vin bay èd pa l la, ou menm ki ou pa bezwen te prezidan, ou pa bezwen te yon manb pou fè l tou. E si nou tout te vini, nou tout t ap bay èd, m kwè gen yon nonb dAyisyen ki nan peyi etranje yo ki gen ti mwayen nan men yo. Si nou tout te vini, nou t ap fè èd, nou t ap bay èd, bay èd la. Èd la t ap vin parèt anpil, men yon grenn moun, de grenn moun pa ka bay èd. Sa vle di ke nou pa ka, m ka konprann nou pa ka dwe tann de gouvènman, sa k fè nou di de gouvènman, paske gouvènman li menm, li pa fè travay pa l la. Travay gouvènman se kisa l ye? Se fè wout la, se fè wout la, se fè yon seri de zòn pou touris antre, pou antre kòb nan peyi a. Se bay moun yo kouran pou moun yo konnen yo peye taks la pou kòb la kapab ret nan pòch leta. Se sispann pran boujwazi a, ou ka konprann, nèg ki gen ti koulè a pou nou sispann fè yo pase avèk pil machandiz gratuit, epi lè malere a vini pou nou manyen peze, sispann peze kou l. Se sa k rele, se sa k rele, se sa m vle di. Sa vle di ke gouvènman li menm li gen pati pa l li ka fè tou. Ou konprann, sa vle di ke se gouvènman w ye, lè w mande yon èd pou peyi a, pa al panse yon bagay ki ka pran 200 zane avan ke l reyalite, ou konprann, so, chèche yon mwayen, ou konprann, prete kòb, prete pèp lan. Paske nou pa gen anpil, nou pa gen anpil nonb dabitan, sa vle di gen yon nonb de kòb ou genyen. Si w di w ap prete chak grenn Ayisyen yon kòb, anpil ladan yo ap devlope, ap ede peyi a. Sa vle di ke moun nan pa t ap bezwen sòti pou moun nan al chèche al mouri nan lòt peyi, pou moun nan al itil lòt peyi. Ou konprann, Sendomeng pa anyen pase nou. Tout pi fò travay Sendomeng k ap fèt nan kann nan, se Ayisyen k ap fè l. Se Ayisyen k ap plante, k ap plante, ou konprann, pou Sendomeng rekòlte, pou yo vann avèk touris. Sa vle di ke manyen sispann bloke moun vin envesti nan peyi an. Se sa l ye. Sa vle di ke li lè li tan. Pandan ke n ap fè bèl kay la, n ap fè yon bèl kay 1 milyon dola, n ap fè kay konbyen kòb? Ou konprann? So n ap fè kay 1 milyon dola, n ap fè kay, manyen, avan nou panse avèk zòn nan pou di, waw, m pral fè yon bèl kay la, panse avèk fè wout la avan. Ou ka konprann? Sa pa vle di ke si tankou parèt, si w ka depanse 1 milyon dola nan yon kay, si w fè yon wout ki koute w konbyen mil dola, m pa kwè se yon pwoblèm li ye. Paske lè konsa kay la vin gen plis figi, lè w kanpe nan katye lakay ou sanble yon bagay. Men ou gen yon kay, depi w parèt ou kanpe devan l sèlman, pousyè gentan blende w, ou gen yon kay ou pa fè wout lan, w ap viv nan yon lamas, lè konsa vin pa gen sekirite, tout moun antre ladan l. Sa vle di li lè li tan mesye, sispann. Nou gen yon gouvènman m ka konprann, nou pa gen anyen nou kreye, nou pa kreye machin, nou pa gen yon seri de bagay nou pa fè anyen, men kòmsi fè yon fason pou nou depanse pou pèp lan li menm, pou pèp ki aletranje a, sa ki etidye aletranje a, pou l kapab gen yon ide de peyi l. Ou konprann, pou ensekirite a, peye polis yo byen, mete bon chèf sekrè, fè yon bagay a peyi an, nou pa ka kite yon peyi sal konsa mesye. Li lè li tan, a vle di ke tout moun nèt, tout moun nèt pale, chak grenn Ayisyen, chak mo yon moun di, menm lè l te di yon grenn mo li bon paske nou tout konsène. Lè w rive yon kote yo fè diskriminasyon sou ou, kiyès ki koz li? Se prezidan peyi w ki koz li, se nèg ki nan gouvènman an k koz li, paske depi w parèt yon kote w di se Ayisyen w ye, depi moun nan parèt sèlman w di se Ayisyen w ye, yo gentan wè w pa anyen, yo gentan wè ou sòti nan yon peyi pòv, yon peyi sal, e konsa yo gentan wè l. E menm jan lè yon Ameriken parèt yon kote, li di l li se Ameriken, rale paspò l, kisa k panse yo gentan panse? Yo gentan panse se yon moun ki rich, dèfwa moun nan p ap viv pi byen pase moun ki Ayiti a. Men sa vle di ke si peyi an sal, mache, tout sa manje moun ap vann yo, manje yo rete nan pousyè, moun nan ap fè manje la, ap fè fritay, ou wè pil machin nan pase, epi l voye yon graf pousyè nan lwil la, epi ou wè moun nan parèt li menm, li kanpe, l ap achte griyo pou l manje, l ap achte vyann, so l ap achte bagay pou l manje, sa vle di ke pousyè an ap benyen ladan l. Li lè li tan pou nou panse, pou nou bay pèp la, pou nou edike pèp lan, pou n di pèp lan konsa bagay moun ap manje pa gen dwa vann nan lari. Sa vle di ke pou nou entèdi yon seri de bagay, ou konprann, lè moun nan gen, lè machann nan vini, machann nan li menm, se kòb la l wè, peyi a di l wè l, sa vle di ke li lè li tan pou nou parèt, pou nou fèmen biznis sa a, si moun nan ap fè manje nan lari a, pou nou entèdi sa, pou nou di se nan vant li prale, pou nou entèdi l, li lè li tan pou nou sispann fè moun yo vann nan mache a, pou y ap lage pousyè nan lari a, pou y ap fè yon seri de bagay, li lè li tan tou pou nou kapab chwazi kèk zòn an Ayiti, pou nou di zòn sa a se zòn touris li ye, so yon moun ki antre la l dwe gen sekirite, pou moun nan, lè moun nan vin an Ayiti, moun nan konnen nan yon zòn li safe. Sa vle di ke gen anpil bagay li lè li tan pou n fè yo. Se pa sèlman woule bèl machin pou n ap montre lemond gouvènman ayisyen an yo pa sesi, yo pa sela. Pa sesi, pa sela, pa vini de machin. Li vini de jan peyi an ye, de pwòpte. Li lè li tan mesye, fè yon jan a peyi an, peyi a twò sal. Li lè li tan, nou pa sanble anyen. Ou konprann? Nou parèt, nou mèt te parèt la nan kenenpòt reyinyon dan lemond, Lafrans, Etazini, lòt kote, nou pa sanble anyen. Men lè ou tande prezidan ayisyen, yo pa pran w pou anyen, sa vle di ke yo gentan wè peyi w, e peyi yo gentan gade. Ou wè prezidan Trump vini la, li pa nan ipokrizi, nou fache, li di sa l di a, li di l. E si nou ta pran l met nan avyon pou l vini, nou pral ba nou tout prèv. Tout prèv yo. Depi l parèt pousyè t ap kòmanse bat li. Sa vle di ke li lè li tan pou nou sispann viv tankou kochon. Gouvènman ayisyen an fè yon jan avèk pèp la. ede jèn yo, gen anpil bagay ki kapab fèt. Tankou jan w wè Sendomeng fè, gen anpil bagay ki kapab fèt. Se pa sispann lè yon moun di l ap vin envesti nan peyi a, nou mande l yon kòb pou l pa ka vini, oubyen tou nou voye kraze bouda l. Li lè li tan pou nou viv, viv tankou moun, pou nou sispann viv tankou kochon. Bay peyi a chans li, bay jèn nan chans li. Sa vle di ke nou twò, nou twò kochon. Ou konprann? Se pa paske ou gen pitit ou madanm nou sèlman pou nou wè k ap viv tèl kote epi nou menm n ap mete, n ap mete gè, nou pa vle fè lapè, nou pa vle fè linyon, nou wè kòb, tèl kòb ap tonbe tèl lè, ou konprann, nou la pou nou enpoze, ou konprann, pou n ap rele tèt nou, pou n ap, pou n ap pran tèt nou vin kanpe anfas gouvènman tou. Li lè li tan, on moun, bon pou m ap, m ap pale pou nèg ki kanpe anfas gouvènman yo tou. Se pa paske w ap di konsa si se ou ki te prezidan ou ta fè sesi, ou ta fè sela. Ba, ou pa bezwen prezidan pou fè l. Sa vle di ke pandan ke Etazini lè w ap gade, w ap gade demokrat la la, ou ka konprann, li mèt, li mèt, kisa w wè, kisa w wè ki rive? Si l gen yon bagay pou l fè, l ap fè l. Se pa paske l pa sou pouvwa a, li pa di l p ap fè l, l ap envesti. Lè w kanpe w di konsa si w te prezidan, ou t ap fè sesi, ou t ap fè sela, ba, ou pa bezwen prezidan pou fè l. Ou ka konprann, pifò bagay ki gen Ozetazini, se pa sèl gouvènman k fè yo. Ou ka konprann gen sektè prive an tou, sektè prive an li envesti tou. Ou konprann tout bagay ki genyen yo, tout, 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 tout sa ki egziste nan Amerika, 70 pousan pa vini, pa vini de gouvènman. Ou ka konprann, so se moun ki ta renmen Trump li menm avan Trump te vini pou l te prezidan, li te gentan gen kòb deja, li te gentan plen otèl Manhattan, li te gentan plen, plen biznis nan peyi a, li te toujou envesti ap bay moun djòb. Ou menm ki vini, ki ap di w se opozisyon, ou pa bezwen kòmsi ou te, ou te prezidan, ou pa t bezwen prezidan pou w envesti nan peyi a. Li lè li tan mesye, ann pran konsyans, ann bay pèp la chans li. Depi m tou piti, m konnen m Ayiti, M vwayaje, m vini, m tounen, m tounen Ayiti, m bouke al Ayiti. M pa janm wè yon chanjman k fèt. N ap gade ti tan en, depi m konnen m fèt, m prale tout zòn Pon Sonde, pa janm gen pyès chanjman k fèt. Peyi a toujou rete menm jan. Sa vle di ke se kòb ki pa pase nan men nou, se kòb taks nou pa pran nan men pèp la. Sa vle di ke li lè li tan mesye pou nou bay peyi a yon figi, yon vizaj etranj. Li lè li tan mesye, li lè li tan, nou pran, nou fè twòp. Kounye a men ameriken ap plede monte, monte, monte. Kounye a la, tout, tout sanse tout biznisman yo, tout ti sa ki gen an Ayiti yo, y ap fèmen biznis yo pou kisa? Paske bagay yo vin twò di, bagay yo vin twò rèd. E vin rive yon kote depi w wè kòb la vin twò wo, Se sèl boujwazi a k ap ka vann paske se sèl li menm k ap ka gen yon moun si w achte yon sak diri, ou p ap ka achte 2. E menm lè w t ap ka jwenn 2 a ap entèdi l pou ou. Sa vle di ke mesye li lè li tan pou nou sispann pran ti bagay nan men etranje, pran ti diri, ou ka konprann? Sa vle di ke li lè li tan pou nou fè yon jan. Li lè li tan pou nou fè yon jan, li lè li tan pou n ap pale de pase, li lè li tan pou n ap pale de Duvalier, li lè li tan, kounye a nou menm ki sou aksyon se ane k ap pase, sa k te pase a deja pase, an nou mete Ayiti vè lavan kòmsi pou nou fè de bagay kòmsi paske teknoloji a avanse, an nou fè bagay ki bon pou jenès lan, ki bon pou peyi an. Ou ka konprann? So, peyi an twò sal, li twò santi, fè yon jan pou peyi a. Ou konprann? So, lè pitit peyi a nan lòt peyi, pou yo pran pou moun, fòk nou manyen fè yon jan. Fè gad, gad de pran poul. Al pran poul sou Afrika. Ou konprann? So, rive, pran poul sou Afrika, pou nou wè ki jan Afrika ye kounye an, jounen jodi an la. E nou menm n a va wè kisa pou nou fè. N ap di pil kòb tonbe, pil. M konprann, Ayiti pa gen pyès anyen, pa gen teknisyen, pa gen yon bon, pa gen, a vrè di, genyen wi, men yo pa ret nan peyi a. Ou konprann, enjenyè, gen des, gen dat, pa genyen yo. Sa ki rete yo, depi w yon nèg Ayiti ki gen yon bon pwofesyon nan men l, ou mèt te si l gen kò gang li. Paske sa ki bon yo, n ap manje l. Sa vle di ke li lè li tan pou nou fè peyi a, pou pitit peyi a ka viv. Ou konprann, pou pitit mwen, pitit yon lòt ka vini nan konbyen tan, nan 20 tan ankò pou l ka di ke m pral nan peyi m, m pral viv nan peyi m. Ou ka konprann, so pou l fè, pou l di ke m pral viv nan peyi m. Sa vle di ke li lè li tan, mesye, fò n fè yon jan a peyi a. Fò n fè yon jan, sinon, se pou pèp la li menm li entèdi sa k rele gouvènman. Li lè li tan, fòk nou fè yon jan ak peyi a. Nou pa ka kite peyi a fin kraze konsa. E pou tout Ayisyen fè vwa yo pou yo rele anmwey, nou pa kapab ankò. Pou nou fè yon jan pou peyi a. Ou ka konprann, but li lè li tan. Si dyaspora a, an kèlke sòt, te wè gouvènman an te kanpe sou yon afè, li te gen yon bagay li t ap regle, dyaspora t ap met men ladan l. Men dyaspora pa wè anyen gouvènman ap regle. Premye bagay pou fè nan yon peyi, se sekirite. Dezyèm bagay ki pou vini nan yon peyi, se pwòpte. E twazyèm bagay ki pou vini nan yon peyi, sa k ta dwe vini anvan an, se manje. Men kòmsi se sa yo ki kenbe peyi a. Sa vle di menm lè w ka jwenn manje a, depi kote w ye a ou pa pwòp. Si peyi a te pwòp, yo t ap fè ti biznis yo, yo t ap ka manje pi byen. Men peyi a pa pwòp, twòp salte, twòp nèg, nèg yo ap panse pou pòch yo sèlman. Ou te nèg la di w konsa ke 50 milyon te pase nan men m, bagay ap moute vwa w. 50 milyon pase nan men w, kibò, kisa w fè avè l? Ou pa menm envesti l nan peyi a menm. Ou pran w al mete l nan yon peyi etranjè, kote ke lè w parèt, si w fin mete l jodi, demen w vin parèt, yo di w te gentan bay, ou te gentan gen konbyen kòb taks, account ou close, bagay sa ou pa viv nan peyi a, yo ba w yon seri de bagay, fò w ka fè yon bagay nan peyi a pou kòb sa a bagay. Kòb la vin ann Ayiti, li tounen aletranje ankò. A vle di ke mesye li lè li tan, fòk nou sispann nou rize, nou visye twòp, je nou chèch twòp. Ou konprann? Nou pa ka nan yon peyi nou gen bèl machin nan men nou, soulye nou pa menm ka fè nan yon semèn. Ou konprann? Twòp pousyè, pil pousyè, ou konprann? Pil pousyè, wout kote nou rete an, tout bagay sa yo. Li lè li tan mesye, fòk nou fè yon jan. Sinon se pou pèp la, e pa pou pèp la pran lari kraze, kraze byen materyèl inosan. Ou konprann? So se pa, e pou pèp la kanpe devan kay moun ki prezidan Jovenel la ki pa sipoze pou l kanpe devan kay senatè yo pou yo enpoze, pou yo enpoze, ou konprann, pou yo enpoze yo pale, pou yo pa gen lapawòl. Lè konsa yo pral konnen depi yo pa kapab pèp la ap kanpe yo, yo p ap mete pye yo. Kòb la p ap ka mache. Sa vle di ke li lè li tan pou nou menm Ayisyen pou nou pran konsyans de eta nou, de jan peyi nou ye, peyi a twò sal, li twò lèd. Fon jan, fon jan avèk Ayiti. Pa kite Ayiti konsa. Nou gen twòp bèl istwa. Pou nou te rive kote nou rive a la, pou nou te arive kase chèn nan, e pa yon bagay ki te fasil li ye. Ou ka konprann, sa vle di nou te fè twòp, twòp sakrifis, twòp bagay kòmsi pou nou te arive gen chans sa pou yo te ba nou legen. Men si kounye a nou vin rive, nou nan 200 zan, syèk konbyen tan ap pase, li lè li tan pou nou fè yon bagay, pou nou mete peyi a. Sa vle di ke si kòb peyi a nan men w, ou depanse l nan peyi a, li pa pwoblèm non. Se lè w pran kòb peyi a, ou ka konprann, sa w voye pitit ou aletranje, ou achte konbyen kay aletranje, ou pa menm gen tan pou li, ou vin pèdi l, apre konbyen tan ou vin pèdi l la, kòb sa pase mal la wi. Si kòb peyi a te ret nan peyi a, nou te fè kòb, nou te fè yon seri de bagay nan peyi a, biznis, nou te envesti l, pèp la te kapab jwenn omwen, nou ta plizoumwen. Men kòb la nan men nou, nou pa gon kote pou nou rete, parèt lakay nou, kay nou tou sal, nou rete nan ravin, nou rete bò kote, ou konprann, se yon kote bèt p ap rete, ou konprann, pousyè, fatra bò lakay nou, mi nou mèt te monte byen wo, marengwen, marengwen nan lakou nou, ou konprann, sa vle di ke li lè li tan mesye, sispann, ann bay peyi a chans li, di yon mo avèk peyi a, bay peyi a chans li mesye.